Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Franzita. Aprè antèman Eveline te fin fèt, ebyen yè gen yon gwo seremoni vodou ki fèt nan plasman kote yo te depoze kò Eveline nan. Mwen pral kite nou gade videyo a ansanm avèk mwen. Fame Studio. It's magic, baby. Vwala, jan n ap gade la, sa se espas kote yo te depoze kò Eveline nan, epi te gen des atis pent e ki te fè yon bèl travay, ki te ale kote an, yo retire tout fatra ki te genyen yo, nou te wè tout bagay ansanm, paske bagay lanmò sa, nou te swiv li depi menm lè yo jwenn kò a jiskaske antèman fèt. E nou wè la, e antèman te fèt avan yè, pi e yè gen yon ekip moun, ekip vodou, izan, manbo, e ougan ki ale sou tonm, e pa tonm Eveline nan, lye sa li rete toujou, l ap rete nan tèt tout moun, e m espere ke yo toujou kenbe li pwòp, e menm si Ayisyen pa ta vle kenbe li pwòp, mwen kwè ke fanmi li avèk moun Eveline te chè pou yo ap toujou bat pou yo kenbe e espas sa toujou pwòp an memwa de Eveline. E se konsa, se pa de detay nou pa wè. Mwen pral kite nou fè yon ti tande tou, wi, men m ap esplike nou, pou nou ka yon ti jan pi klè. Vwala, nou wè la, nou tout se Ayisyen, nou konn sa k ap trase a. E y ap trase kòman rele. Nou pa konn pou ki rezon. Nou pa konn pou ki rezon, y ap fè seremoni sa. Men yon sèl bagay m ap di ke, e Bondye gentan fè travay pa l deja, e dayè, e bon, fanmi li se pwotestan, ben, nou pa ka di anyen piske tout kouch, tout kouch kanmenm pale, e tout moun e kanpe, nou pa konnen si se yon fanmi Eveline ki vin fè sa, paske nenpòt ki pa ka annik deside vini konsa, vin fè sa. Ou konprann? Petèt nou pa gen, nou pa jwenn plis esplikasyon, sa fè m ap fè nou, paske m tou esplike nou konsa, m kwè nan kòmantè lan, nou pral di m te di ki moun sa yo, èske se fanmi Eveline? E m tou reponn li la, m di nou, mwen pa konnen si se fanmi Eveline, men mwen rete kwè yo gen yon moun, ekip moun sa yo pale avèk fanmi Eveline dabò, an vrè, m rete kwè yo pale avèk fanmi Eveline dabò pou yo fè sa fè a, paske m panse ke yo pa t ap vini konsa, kòm bon leur semble, epi yo vini, yo annik fè sa, ok? Donk mwen pa asire mwen si yo fanmi ou pa fanmi, men mwen menm mwen panse ke si yo pa t fanmi oubyen si yo pa t pale avèk fanmi Eveline, yo pa t ap vin fè sa. Èske nou konprann sa m di a? Epi gen moun tou ki di konsa, e se seremoni y ap fè pou Eveline chache, e tout moun ki te patisipe nan krim nan, e se seremoni y ap fè pou tiye Obed nan prizon an. Nou pa ka jistifye sa, e paske lè m plis renmen swiv, gade, apre, avan mwen pale, paske gen de bagay si w pa konnen l, nou pa ka pale l. Paske sa m di sou chanèl la, anpil nan nou, nou ba yo kredi. Donk, nou pa ka di nenpòt kwa. De tout fason, m twouve l te nesesè pou mwen te pote videyo sa pou nou. M pral kite nou wè rès videyo an, kote ya moun yo ap pale, y ap fè kòman de, si manman m te la, manman m t ap ban m non sa a fè a byen. Bon, mwen pa konnen. Yo, m gen enpresyon yo vin avèk tablo pa yo tou. Yo vin ak tablo majik yo, yo ap trase kòman rele, yo. De tout fason, bagay Eveline sa a ap rete yon mistè. Yon mistè paske toujou gen dout, paske depi aprè dènye entèvyou lapolis te ba 3 ti mesye yo, nou pa t satisfè a repons yo vrèman, paske jounalis nou yo pa t ba yo chans pou yo te reponn vrèman. Gen moun ki di konsa, moun ki dèyè tèt bagay sa, lapolis pa janm met men sou li. N ap rete, n ap swiv, n ap rete pou n wè èske se vre oubyen èske se pa vre. Paske pou mwen, lanmò Eveline nan rete yon mistè, yon mistè ke anpil kesyon ap poze, pou de rezon ou lòt. Anpil moun ap doute, èske se Robert ki sèlman tiye l? Èske se ti mesye yo ki sèlman tiye l? E yon kesyon ki te enterese moun yo anpil, se te kesyon de doum nan, doum nan. Moun yo di kijan fè yon kò antre nan yon doum, kijan yo mete li, paske yo di konsa, depi mò a mouri, li rèd, kijan yo fè antre l nan doum. Se te yon pil kesyon jiskaprezan y ap poze, e paran Evelyne pa moute ankò pou pale. E nou pa tande apre, dènyèman se te papa Robert ki te di depi Robert timoun l ap vòlò vyann sou tab l ap vòlè. Donk apre sa nou pa tande anyen, anyen, anyen ankò. Nou pa konn kilè y ap jije mesye yo. Nou pa konn anyen ankò. Donk m espere dosye sa pa pase menm jan ak dosye Sisi avèk Sebastien an. Yo te annik pran yon mesye men gwosè vant li, yo te mennen ban nou. Apre nou pa janm tande e yo ban nou rapò ki di nou konsa, si yo ap fè, si yo ap fè yon, kilè jijman pou tout moun te petèt ka al gade, petèt yo p ap di kilè jijman, paske si yo di l moun yo ka al mete dife sou ti mesye yo, petèt sa fè yo kenbe l, men mwen panse ke pèp lan ta merite yon plis esplikasyon nan men pòtpawòl PNH. De tout fason, se konsa. E mwen pral kite ti pati kote y ap kòman rele an pou nou, pou nou ka wè tout detay kote y ap fè seremoni an. Ok? Nou lonmen non, nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Papa Boukman nou, nou wè ase. Ase o! Papa Boukman nou, nou rive nan do pou do, peyi nou divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman pou n fè etranje. Ale Jovenel! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri o! Si n pa voye Jovenel ale. Arete Pierre Richard Duplan. Arete Pierrot. Pou masak Lasalin nan. Barbecue nou pral pran kanmenm. Ale bay bèt yo la pou nou manje yo non. Ale nèg yo ban pike yo. Ale nèg yo non ban pike yo. Ban pike yo. Ale nèg yo non. Pran bwa sa. Koupe nan pwent li. Koupe nan pwent li. W ap chante chante bò woum nèt. N ap chante chante bò woum nèt. Bò woum nou pa nan fè nan règleman. Nou pa nan règleman, nou pa. fè règleman, n ap fè bon nèt ale. Nou pa rantre nan règleman. Nou rantre nan legal. Bawon ale, bawon ale. Lafanmi bawon yo vre. Bawon ale, bawon ale. Nan men ki moun n ap kite granmoun? Ah, nan men ki moun n ap kite granmoun la yo? Manman Brigitte Lakwa, mwen te wè sa. Alantou kay la pa wè gen dife, pral pote dlo pou m siye dife. Pral pote dlo pou m kalme chalè, lapli pa tonbe pa wè tè a glise. Manman Brigitte Lakwa, mwen te wè sa. Alantou kay la pa wè gen dife, Ann pote dlo pou m touye dife. Lapli pa tonbe, ou pa wè tè a glise. Ah, lapli pa tonbe, ou pa wè tè a glise. Pa se malage. Yo pa bezwen pou nou, yo bezwen pou m peye. Kaptenn, si lanmò pa prese. Kaptenn, si lanmò pa prese, yo pa bezwen pou nou, yo bezwen pou m peye. Kaptenn, se malage. Yo pa bezwen pou nou, yo bezwen pou m peye. Kaptenn, si lanmò pa prese. Kaptenn, si lanmò pa prese, yo pa bezwen pou nou, yo bezwen pou m peye. Wa m prese.